kòmandan. Kòman sa ye? Byenveni. Monchè, m te byen bezwen w lontan wi. M byen kontan nou kontre la. E ou sonje de kesyon de afè patnè m t ap pale w ki pran telefòn mwen an? Monchè, m gentan konnen se chèf ou ye. Nan sipozisyon sa ou ka ede m. E poutèt sa ou wè m vin kote w, m depi lòt jou m ap chache jwenn ansanm avè w, men ou konnen akoz pwoblèm tan m pa t jwenn ou, men m chache vin kote w pou wè si w te ka fè m pran misye. Sè ke pa egzanp, ou te ka voye nan ki fòm misye, ki wòtè l, ki gwòsè l tou, paske ou ka rekonèt li. Se nan sans sa m te vle esplike w alè ou te ka ede m jwenn misye, paske telefòn mwen an m pèdi a baz, l enpòtan mwen anpil, gen anpil bagay enpòtan sou li. Men misye yon gwo nèg. Monchè, misye pa gwo nèg. Misye se yon Li prèske nan tay mwen men misye pa wo. Yon ti nèg tou kout. Men misye tou ap mache kou konn se yon ti rasta. E konsa misye. Li gen gwo cheve. Misye gen gwo cheve men li tou gen bagay nan tèt li nòmal. Bagay. Men m panse ou ka rekonèt misye. Misye toujou chita nan zòn nou la. Men m pa konnen ki bagay. Men m pa janm kwaze misye menm menm paske bagay. Men m gentan konnen nan se li mwen m di la ou ka chache enfòmasyon plis pou rekonèt. Pa gen pwoblèm monchè, m ap jere w. W ap ede m? Ya, m ap jere w menm. W ap jere m? Oh, oh, m ap jere w monchè. Paske m gentan konnen w ka bon m gentan wè kiyès. M konn ki nèg ki ka fè l nan zòn. Ah men pa gen pwoblèm kòmandan. Ya, m ap jere w. Respè wi men. Ya, men ou gentan konnen si m fè sa pou ou, konprann? Non, kòmandan m gentan konn kòman vi a ye. Paske tout, pa gen yon bagay ou mete fè rechèch pou pa. Ya, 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 pa gen pwoblèm. Ya, pa gen pwoblèm. Wi. Kenny vin ba nou. Di m non chèf la. Ou konn chèf pa travay konsa menn. Bon, ou mete m sou yon dosye ou pa ban m pyès. Fè sa menm. An bwè, tanke men m pa gen lajan sou mwen, m pa gen anpil lajan sou mwen menm. Ou pa gen anyen sou ou menm? Non, m gen yon ti bagay men èske m pa konn si l ap sifi pou ou. Non, ban m sa w gen an toujou mwen. Pase m vle gen telefòn nan men. Non monchè, m ap fè sa pou ou. Men 1000 goud m gen nan men m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò men. M ap fè sa pou ou monchè. Respè wi. Ya. Ou pa t ka pral dat, ou pa t ka sere telefòn ou? Lè nèg la fin pran, nan ou t ap di m bon, m pral fè sanzave ban m kout wòch nan lari a pou telefòn. Pa gon lide k di m moute, pa gon lide k di m desann. Sa m ta fè la menm? M ap kanpe toujou wi pase ou pa dwe kite ide w mennen w. M ap kite ide m mennen m, m p ap fè pa. Kanpe. Oh, kòmandan, sa k pase? Chè, m pa wè w menm non. Konnen, m pa gen tan menm men. W ap bay sèvis nan lari a? Ya, ya. M renmen sa, m renmen sa. Yo, yon bagay m ap esplike w menm. On nèg k ap esplike m yon bagay, men nan jan nèg la ban m enfòmasyon de moun nan, li pa ka ni de moun, ni twa moun. Ou menm pou l ye. Èske ou pa t pran pyès telefòn nan men yon moun? Telefòn, telefòn. Men nan ki fason l di w telefòn nan te pèdi? Bon, nèg la di, li wè jenòm nan chita bagay sa yo, jenòm nan esplike l kòman l ap viv, bagay sa yo, di l pa manje, ou konprann? Li di yon ti kòb li te gen nan pòch li, li rale li bay moun nan, epi moun nan ap gad, jenòm nan ap gad telefòn nan nan men l, li di jenòm nan disparèt a telefòn nan. Monchè, kòmandan fò m mete w alèz. Nan moman an, jis se men sa k te pase. Pandan misye ap pase nan moman an pa t bon pou mwen, ou konprann sa m di w lan? Epi jis m t ap pale ansanm ak misye, misye ban m yon 100 goud, epi lè m wè 100 goud la pa t fè anyen pou mwen, pou m ta manje bagay sa yo, epi mwen la telefòn nan, epi m te oblije fè sa pa aksyon, jis m pran telefòn nan, m t ale pran. Men se nan men m li ye. Bon, la misye lage m dèyè w la. Epi nan jan misye lage m dèyè w la, ou gentan nèg pa m. Ou konprann? Kòm ou gentan pran telefòn nan, m pa konn si w vann li a si w pa vann li. La a si w gentan vann li, paske nèg la gentan ban m kòb pou m al avè w. Ou konprann? Oh! Kòmsi avi de rechèch nan men la? Wi, nèg la ban m kòb pou m arete w. Ou konprann? Men la a, pou m pa arete w la a, kòm telefòn nan ou gentan pran l, w ap oblije pataje avè m. Men m poko vann telefòn nan, kòmandan. Enben, si w poko vann li, met may vann telefòn nan, men bay, la a m gentan, nèg la gentan ban m kòb la. Lè m kwaze avèk misye ankò, m ap di, a, m pa wè misye, piti a genlè pa vin nan zòn nan ankò. Monchè, ou konn sa k gen? M pral vann telefòn nan. Kosyon pa w la ap soti, men jis kontinye brase misye dèyè telefòn nan toujou. W ap di m konsa la a, ou jwenn, ou pa jwenn mwen. Ou konprann sa m di w la? Ou pa jwenn mwen. Nan moman ou pa jwenn mwen an, piske w te gitan deplase al fè sèvis la, se retwouve ou pa retwouve sèvis ou al fè a. Kounye a la, li sipoze envesti yon lòt lajan. Egzakteman, monchè, l ap ban m yon lòt kòb ankò pou m soti pou li ankò. A, monchè. Kounye a la, misye pral pèdi plis ke telefòn nan. Lè l kòmanse pèdi plis ke telefòn nan, l ap bay vag. Sa w panse, eben, m pral vann telefòn nan. E pa gwo telefòn nan, men telefòn nan, men yon bon mak telefòn li, ou konprann sa m di w la. Li la. M a la rechèch la pou vann li. Gen bagay, monchè, kòmanse ban m 8000 pou li la. Vann telefòn nan. Non, kò la soti. Pa gen pwoblèm, kòmandan, ben, sa k pase? Nan ki wout misye fè? Misye fè wout anba isit. Isit, avèk moto. Ya, ou menm fè sa. Men pa gen pwoblèm, deplase w kwa. Ya, ya. Ebyen, mwen menm tou, m tou lage. Yo. Oh, kòmandan, kòman sa ye? Anfòm. Yo, man. Yo te mete m sou travay la vre, man, men m chèche misye, m pa jwenn li. Wa misye. Tcha! M pa wè misye non, man. E kòmandan, si pwoblèm sa pa rezoud, m santi m malad wi, man. Enben la, ou gentan konnen. Ou te gentan ban m kòb, ou voye m al fè misyon. M al fè. Ou konprann? La pou m retounen ankò, yon lòt kòb w ap oblije ban m. Pase pou wè. Pou m byen di w menn, monchè, pase telefòn nan se yon bagay, m gen yon seri de bagay pyès enpòtan ladan l baz. Seri de bagay, bon pwojè m genyen menn sou telefòn nan menn. Tout kontak ou. Yo, m pa nwi baz, m pa nwi pase m vle genyen l baz. A nenpòt ki pozisyon m vle genyen l. Tanke pou le moman kounya la, m ka pa gen, m pa gen kòb sou mwen. Men tanke m pre envesti pou m jwenn telefòn nan. Men pa gen pwoblèm, men met may nenpòt lè w gen kòb, lage sou mwen, m jere sa. W ap jere men. Ya. Men mwen m pre. Men m ap ba w, m ap tcheke w, bon, m ap tcheke w nan jou yo la, nan semèn nan, tande? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ya, ou konnen m pa rete sou mwen. Respè men.